Sa yo konnen an. Mesye, Bondye beni nou, kòman nou ye? Donk, e mwen se pastè Renaud. Mesye, m ap mande nou yon bagay. Izo, Babekyou, Lanmò 100 jou. Mesye, pastè Louchard pa merite sa. Se yon papa li ye pou mwen. Se yon moun ke m respekte anpil. Se yon moun ke m apresye anpil. Mesye, tanpri, lage Lochard. Lage Lochard, mesye. Lochard pa konn mele nan afè moun. Lochard, se plis byen ke l fè. Nan mond evanjelik la, si gen yon moun ki renmen Ayiti, ki renmen byen pou Ayiti, li rele Lochard Remy. Mesye, m voye ti videyo sa ban nou, please. Fè l pase pou mwen nenpòt moun k ap gade. Mesye, kèlkeswa kote Lochard ye nan men nou, pa manyen yon très cheve nan tèt li. Pa manyen yon branch cheve, mesye. Mesye, si nou manyen yon branch cheve nan tèt Lochard, se pa avèk Lochard n ap annafè. Se avèk Bondye n ap annafè, mesye. Tanpri, nenpòt nèg ki manyen Lochard, ke Lochard nan men w, lage l. Lage l, mesye. Tanpri. Lochard pa merite sa. Se yon sèvitè de Dye k ap sèvi Bondye. Tanpri, mesye, m konnen. M konnen peyi a pa bon. Men e pa Lochard k fè sa. M konnen peyi a gen pwoblèm ladan l. Men e pa Lochard Remy k fè sa, mesye. Tanpri, rann mwen sèvis sa, m mande nou sa. M renmen nou anpil, mesye, m apresye nou. E m konnen sa n ap fè a, e pa nou k vle fè l. Se peyi nou k pa gen dirijan. Men tanpri, kote Lochard ye a lage l pou nou, tanpri. Pa kite l fè anpil tan nan men nou. Tanpri, m konte sou konpreyansyon nou. M se pastè Renaud, Renaud Motivation. Fè m gras. Lage Lochard pou nou. Please, please, please. I beg you guys. Lage Lochard. Thank you. Ke Bondye beni nou. Mèsi anpil.